Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl nou an ki est Les Trois Sisters. Kòm nou kapab wèl jodi an, mwen pou kont mwen, les filles ne sont pas avec moi, paske mwen pote yon ti istwa pou nou. Men avan m ale pi lwen avèk videyo sa, m ap di chak grenn moun ki abòne a chanèl la yon gran mèsi. E ou menm k ap gade videyo nou yo ki poko abòne a chanèl la, m ap mande w al fè sa kounya, paske n ap travay trè di, trè men trè di pou nou pote videyo pou ou, pou nou pote amizman pou ou, pou nou kapab wè yon sourire sou lèv ou. Alò, abòne a chanèl la, envite yon zanmi w vin abòne a chanèl la, pa bliye lage yon kòmantè epi like videyo nou yo. So guys, ti istwa ke mwen pote pou nou jodi an, se lè mwen te nan sètifika. Lè m ap desann sètifika, mwen sonje mwen te tonbe nan lekòl mwen an. Epi jou sa a, se Gertrude ki te akonpanye m pou m ale lekòl lan, pou m al konpoze. Epi, lè m rive lekòl lan, li akonpanye mwen, epi apre sa, li retounen, epi mwen menm m al konpoze. E lè m fin konpoze, men m te byen konpoze, guys. Sonje mwen te byen konpoze. Epi lè m fin konpoze, m pran kamyonèt pou m retounen lakay mwen. Men mwen se yon moun ki tèlman timid, mwen vrèman, men vrèman timid. Depi kote m ye a gen anpil moun, sitou moun mwen pa rekonèt, mwen p ap pale, mwen p ap bouje, mwen p ap fè anyen, tèlman mwen timid. Epi lè m monte kamyonèt la, tèlman gen moun nan kamyonèt la, epi mwen chita un peu au fond. Tèlman gen moun nan kamyonèt lan, epi lè ke mwen rive devan lakay mwen pou m desann, mwen pa desann kamyonèt lan, mwen kite kamyonèt la ap kouri avè m, mezanmi. Mwen rive jis Petyonvil. Sa k fè m desann Petyonvil, e paske moun yo, tout moun nan kamyonèt yo desann, e te tèminis kamyonèt la, epi mwen menm mwen desann kamyonèt la tou. Kounye a la menm, pou m pike desann, pou m retounen lakay mwen apye, tandiske mwen pase devan lakay mwen sou kamyonèt la. Oh my God! Epi lè m, epi vin gon lapli k ap tonbe, mezanmi. Kounye a, epi pandan m ap mache vit konsa, epi lapli ap tonbe byen fò. Epi gon ti madanm ki wè m, ti madanm nan di, oh, ti pitit, e konpoze w sot konpoze? M di l wi. Epi li di, epi gade kòman lapli ap tonbe, bagay sa yo. Epi madanm nan ban m yon sachè pou m mete sou tèt mwen pou m ka pa fin mouye. Epi m pran sachè a, epi m ap mache vit, m mache vit, epi lè m rive lakay la, epi moun lakay mwen ap panike wi, yo wè dat sa m pa janm vini, gen lòt ti zanmi m yo ki t al konpoze, ki gentan retounen, mwen dat sa m pa janm ka rantre lakay. Epi lè m rantre lakay, m jwenn Gertrude, m kòmanse rakonte Gertrude istwa la, mezanmi, Gertrude pa menm kite m fin pale, fò ta di se Gertrude sa te rive. Gertrude kòmanse rele mezi moun. Oh, Neftali pèdi, Neftali al konpoze, Neftali pèdi wout li, oh Neftali son egare, Neftali son. Pou jiska no jou, guys, pou jiska no jou, depi Gertrude ap pale avè m, fò l repete istwa sa, mezanmi. Son tray m ap pase. So guys, se tout ti istwa sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Fè nou konnen si w te renmen istwa sa nan kòmantè yo, epi pa bliye abòne ak chanèl la, pataje videyo nou yo, epi bay videyo yo yon like tou. Pa bliye tou guys, mete notifikasyon nou on pou nou ka okouran de chak videyo ke nou lage. Se te zanmi pa nou Neftali. A la prochèn! Mwah!